Avèk anpil onè respè, anpil afeksyon, anpil lanmou, anpil kè kontan, mwen salye nou chak, mwen salye nou tout nan premye janvye 2025 lan, ki se premye jou nan lane sa a, ane espesyal, ane jibilè, ane sent, jibile 2025 lane depi Bondye, pa lentèmedyè de Pitit li Jezi, te vin vizite nou, li te plante tant li nan mitan nou, li te plante kay li nan mitan nou. E nou ap swete nou chak, nou tout, yon sent, erez e friktyez ane jibilè 2025. E n ap swete pou ane sa a, tout sa nou dezire, tout sa nou swete, tout sa n ap chèche, tout sa n ap mande, tout sa nou ap espere, nan ane esperans sa a, Bondye kapab fè nou jwenn li, sitou tout gras, tout favè, tout konsolasyon, tout viktwa, tout benediksyon, tout solisyon, e tout liberasyon, tout delivrans, tout reyisit, tout siksè ke n ap chèche swa endividyèlman, swa kòm pèp, e sitou nou menm pèp ayisyen an, nan gran jou kote n ap selebre endepandans nou, n ap ofri Bondye peyi sa a, n ap mande Bondye pou l fè peyi sa a gras pandan lane 2025 lan, pou li fè wout pou peyi sa a, pou li louvri pòt lesperans lan pou peyi sa a, pou l fèmen pòt dezespwa, pòt dekourajman an, pou vyolans fini nan peyi a, pou ensekirite fini nan peyi a, pou mizè fini nan peyi a, pou soufrans e ak kalamite, malè fini pou pèp sa a, pou ane 2025 lan, ane jibilè, ane sent sa a, ebyen, Bondye delivre tout bon vre peyi Dayiti de tout gwoup ame, e tout sila yo k ap simen vyolans, k ap simen lanmò, k ap simen le dèy ak la dezolasyon, pou yo konvèti, pou yo depoze lèzam, pou yo retounen, ebyen, kase tèt tounen vin jwenn Bondye, vin fè lapè avèk li, rekonsilye avèk Bondye, etan y ap kite tout sa ki pa bon, tout zak, y ap renonse a tout zak vyolans, tout zak mechanste, etan y ap sispann vyole sakralite de lavi, etan y ap renonse a tout sa ki anpeche peyi a avanse, devlope, yo va debloke le Gran Sid, yo va debloke Pòtoprens, yo va debloke peyi a, ebyen pou nou, pandan ane jibilè 2025 lan, nou rale yon souf, nou fè yon respire aprè tout lane sa yo, kote n ap viv yon kriz ki pa janm ka fini. Ebyen pou ane sa a, Bondye Granmèt la di, ebyen ane sa a se ane pou m delivre pèp ayisyen an, ane sa a se ane pou m libere pèp sa a.